E mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E jan nou ka konstate la, mwen prezan sou Chandmas lan la. E mwen gen tout lòt manm kowalisyon yo avè m dèyè m nan la. E nan moman m ap pale avè nou la, entènèt mwen pa tèlman bon. Entènèt mwen pa tèlman bon. M bezwen enstale Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter. M pa ka enstale yo. M pa ka enstale yo pa rapò ke peyi a pa gen entènèt. Peyi a pa gen entènèt, Digicel ap fè fòkè, e Natcom ap fè fòkè. Epi m tande gen prezidan k ap enstale. M tande gen prezidan k ap enstale, y ap enstale, mwen m mande kòman yo fè enstale yo. Hein? Genlè moun sa yo gen entènèt pa yo. Yo gen entènèt pa yo. Epi m ta renmen konn ki aplikasyon. Hein? Kòman moun sa yo fè enstale? Èske e pa menm entènèt y ap itilize avè m? Hum? Si se pa menm entènèt y ap itilize avè m, fè m konnen silvouplè. Men mwen menm la m bezwen enstale yon bagay, menm sou Chandmas lan la, m ap pase mizè. Hein, menm bab mwen m pa ka al fè. Anyen m pa ka regle, men nen m. Nen m se laj l ap vin pi laj de jou an jou. N ap enstale tout sòt de moun nan peyi a la. N ap enstale tout, n ap fè tout sòt de enstalasyon. Tout sòt de enstalasyon n ap fè. Epi mwen menm la menm m bezwen enstale Facebook, Instagram, Twitter, TikTok pou m pase strès mwen m pa ka enstale yo. M ap konnen si Digicel pa pou mwen, l pa pou ou tou. Si Natcom pa pou mwen, l pa pou ou tou. Mwen m bezwen fè enstalasyon pa m nan tou. M bezwen enstale aplikasyon yo. Hein? M bezwen enstale yo. Mwen m bezwen konn kote n jwenn entènèt pou n enstale moun sa yo mwen menm.